Bonjou tout fanatik mwen yo. Jodi an la mwen vin montre nou kòman nou kapab fè transfè nan Western Union sou telefòn nou san ke nou pa bezwen deplase. Poukisa li enpòtan e pou nou fè transfè sou telefòn nou? Li enpòtan pou ekonomize tan epi li enpòtan tou pou ekonomize nan frè transfè yo. Paske lè w fè transfè a sou telefòn ou avèk lè w al fè l nan biwo transfè se 2 bagay diferan. Ou depanse plis kòb lè w ap voye l nan biwo transfè. Sepandan lè w ap voye l sou telefòn ou, ou depanse mwens kòb pou frè. Ou kapab fè transfè a sou telefòn ou e peye l sou telefòn ou. Pou w rive fè transfè a pou peye l sou telefòn ou, fòk ou gen yon e aplikasyon bank ke ou gen kòb sou li a sou telefòn ou ke ou anrejistre ladann ke ou kapab fè transfè de kont a kont. Lè sa a w ap annik fè transfè a, ou antre nan aplikasyon Western Union nan ou fè transfè a epi ou sèlman al antre nan aplikasyon bank ou an, ou peye transfè a. Nan mwens ke 30 minit, transfè w deja libere. Ann ale pou mwen moutre nou la, ou prale sou Play Store, ale la sou Play Store pou nou kapab telechaje aplikasyon an. Se Western Union. Nan kèlkeswa peyi nou ye, nou kapab anrejistre nan aplikasyon sa pou nou fè transfè. Nan nenpòt peyi ke nou ye. Ok, Western Union. Ok, sa se aplikasyon nou wè ki parèt la. Kòm mwen menm mwen deja genyen l, yo sèlman ban m aksè pou mwen ouvri l. Ou menm ki poko genyen l, w ap telechaje l. Apre sa pou kapab ouvri l. M ap antre ladan l. Kòm mwen menm mwen deja genyen l, mwen deja anrejistre ladan l. Lè ke mwen ouvri pa m nan, li parèt, l ap parèt e konsa. L ap pran yon ti tan pou li parèt. Ok la nou kapab wè e aplikasyon mwen an ouvri la. Ok yo di m bem-vindo se byenveni e epi yo di mwen voye lajan enviar dinheiro voye lajan epi yo di mwen receber dinheiro resevwa lajan. Kòm mwen menm nan ka pa m nan se transfè m ap fè, ou menm tou mwen kwè se transfè w ap fè, lè sa w ap klike nan premye opsyon an pou w kapab fè transfè a. Men premye travay ou gen pou fè, ou gen pou anrejistre nan aplikasyon an dabò. Lè w ouvri, lè w fin telechaje aplikasyon Western Union nan, y ap mande w pou w anrejistre ladan l oubyen cadastrar, se menm bagay. Mwen menm kòm m deja anrejistre ladan l, pa m nan parèt nòmal. Pou m montre nou, m ap prale nan meni. M ap klike nan meni pou m montre nou kote kòman l ap parèt lè ke nou ap anrejistre ladan l. Pa m nan la, yo di mwen cadastrar. Kòm mwen wè aplikasyon Western Union nan, m kwè se avèk 2 lang li bay aksè, se pòtigè epi anglè, je crois. M kwè l bay aksè, m pa wè l bay aksè a fransè, m pa konnen. M klike nan cadastrar-se, cadastre, e. Kounya la li vin moute, li vin antre e parèt konsa, se anrejistre. La yo mande w non, w ap mete non w, w ap mete prenon w, ok. Epi la w ap mete yon email. Email la li ekstrèmeman enpòtan. Ou mete email ou, epi ou mete, ou kreye yon senha. Senha ou kapab kreye li e maksimòm 8 chif, ou mete lèt, ou mete chif, epi ou mete yon senbòl ladan l, ok. Email la ansanm avèk senha, imedyatman ou fin kreye l, tou make l nan yon papye pou pa bliye. Epi imedyatman ou fin fè sa, w ap aksepte avèk tout kondisyon sa yo, ok. W ap aksepte a tout kondisyon sa yo, epi w ap fè kontinye. Epi nan peyi ou ye a, dokiman ou itilize a, y a pral mande w foto pou voye ale, w ap fè foto dokiman nòmal pou voye ale, epi y ap voye yon email pou ou ke ou anrejistre nan aplikasyon nòmal. Kounya la, lè ou pral bezwen fè transfè, kisa w ap bezwen? W ap sèlman bezwen email ou ansanm avèk senha sèlman pou fè transfè. Ok, mwen menm kòm m deja anrejistre ladan l e m pa oblije al refè l. Si pou m ta anrejistre la, fòk se ta sou non yon lòt moun pou m ta fè sa. Si toutfwa gen moun ki gen pwoblèm pou yo anrejistre ladan l pou kont yo, nou ka toujou kite yon kòmantè epi mwen menm m ap fè yon videyo pou mwen moutre nou kòman nou kapab anrejistre. M ap itilize non yon lòt moun sèlman. Paske mwen menm mwen deja anrejistre ladan l, yo p ap ban m aksè pou mwen re anrejistre menm enfòmasyon yo. Dakò? Ok. M panse pa nou an l ap parèt nòmal pou nou. Lè sa nou menm nou pa pral bezwen antre nan meni. Imedyatman nou fin telechaje aplikasyon an, n ap sèlman gen pou nou antre e pou nou anrejistre. Ok. Mwen menm kòm m deja anrejistre ladan l la, wè yo sèlman ban m aksè pou m mete anprent mwen epi pou m annik antre. M annik mete anprent mwen epi mwen antre nòmal. Ok. M panse l ap vrèman, vrèman enpòtan pou nou. Lè sa n ap ekonomize plis tan paske gen moun ki pa gen ase de tan pou yo ta al fè transfè, ok. Sa se tout transfè, lè ou fè transfè yo, yo vin moute la, ok. Yo vin moute la. Lè moun nan pran, y ap voye yon email pou ou. E y ap voye yon email pou ou lè moun nan pran transfè an, lè transfè a libere, yo voye yon email pou ou. M ap genyen pou m fè yon lòt videyo pou mwen moutre nou kòman nou kapab peye transfè a sou kont bankè nou, ok. E premye etap la se deja telechaje aplikasyon an, mete sou telefòn ou nan kèlkeswa peyi ou ye, ou kapab fè l. Telechaje aplikasyon Western Union nan, epi mwen menm m ap fè yon lòt videyo pou mwen moutre w kòman ou kapab fè transfè sou kont ou nòmal, san w pa bezwen deplase, ou kapab kouche nan kabann ou fè transfè w nòmal. Nan mwens ke 30 minit, moun nan deja jwenn transfè l, y ap deja voye yon email konfimasyon ba ou ke moun nan, ke kòb sa libere, moun nan kapab al pran l. Ok. Tchaw tout moun, ret branche pou yon lòt videyo. Kite kòmantè w si toutfwa w gen yon ti difikilte, mwen menm m ap kapab fè yon lòt videyo pou mwen eksplike nou plis. Men m panse li vrèman fasil pou yon moun anrejistre ladan l. Tchaw tout moun.